Ou wont bèl frap sot pran nan men yon fi, mesye. Pou latèt m pa gen machin, mwen a pye, li fè m koulè wont sa. Konn sa m pral fè? M pral kontak patwon an, m ap fè l ban m kòb yon machin, osinon, bon, prete machin nan p ap tèlman alèz pou mwen. M ap fè l ban m kòb pou m achte yon machin, mwen menm m ap travay pou m remèt kòb la. Paske sa m pa ka pran l ankò menm ditou. Si m te gen machin, wont sa pa t ap rive m. Fòk mwen gen machin nan, m pral kontak patwon an pou m konn sa m ap fè. Pa yon jwèt. Se sa k ban m manje nan lari a. Depi m pa gen sa, m p ap manje. Se li k ban m manje. Ala son grenadye. Si mèt se manman m ki vini, baton pou li. Paske se li k ban m manje, m pa gen peyi, m pa ofri m anyen. Lakay sa mwen gen. Mèsi pou liv la. E kòm m gen nimewo w, m panse kanmenm m ap ka rele w, but m pa konn si sa ap deranje w tou. Non, sa p ap deranje m. M ap tann apèl ou. M pa konnen si sa ap deranje w ke m ka vin wè w lakay ou. Tant mieux. Ok, mèsi. Dakò. Ok, mèsi. Pa gen pwoblèm. Bon, bon, nouvèl pou ou. M rankontre yon nèg jodi a, star. E vre pitit. Hey, nèg lajan, gen machin, se li ki te vin depoze m la. Li deyò a. Mwen konnen se timoun ou ye, bagay koze nèg machin sa pa bon pou ou. Sa vle di timoun pa ka gen mennaj? Ki bagay mennaj sa, poukisa ou pa t prezante m li? Men sista l ap vini la. M ba l nimewo m, montre l kay mwen. L ap vini la. M ap fè l fè konesans avè w. Poukisa ou pa t ba l nimewo m? Men sista e pa avè w pou l pale, se avè m. Men. Ebyen oke sista, lè l vini w a gen nimewo l. Misye la menm depi mwen vini mwen wè ti telefòn nan tcheke. Misye pa janm vini non mesye, sa misye dwe ap fè menm? Kounye a e pa fanm yo pou bon kay oubyen kòman mesye? Nego may nego nego kap men nou wi. Yo, gade misye mesye. Yo moute non, moute, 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 yo. Yo, ak gen la. Dat map tann ou la menn. Yo, se pa fòt mwen menn. Ou konnen lòt jou menn, pandan m te fin separe avè w la. Epi menm kote a, patwon an rele m. Pandan l rele m, ou pa wè sou kisa m ye, kòman m ap vire, wè sa, s on dezyèm m sot pase la. Patwon an voye m anlè friz menn. M ka gen nimewo l. Okontrè, l ap pi fasil lè l bezwen rele w, l ap ka rele w nan nenpòt lè. Pa m nan. Pa m nan p ap di chaj. Telefòn mwen ap toujou gen chaj. Pa bezwen pè sista. Antouka, m vle konekte. Ok, l ap vin la epi w ap rekonèt. Ki jan l ye menm? Waw, yon bo gason. Li pa wo, li gwo. Waw. Se bagay serye nèt. se mwa. Waw. An menm tan pitit, se yon feyton m t ap gade la wi, sou chanèl Staff de Jeunes TV an. Feyton an rele Conséquences du mal. Waw, se yon bèl feyton. Waw, gade pou wè. Tcheko vre menn, mwen m pa wè w menn. Lè machin nan klaksone an menn, m gade menn. Lè m wè se ou m sezi wi menn. Ah bon. Yo. Yo! Pou moman menn, se pi moman nan pral pi byen pase. Paske, wè lòt machin nan, m pral pakin li bò lakay la, epi n ap vire sou sa, n ap vire sou lòt la. Kon nou bouke, n ap pran lòt. E an menm tan menn, ou sonje w ta pale m de yon ledi w fè gen? Wi monchè. Ah bon, kounye a fò nou chèche pou n ale. Wè la, pou moman kounye a la, lè nou rive sou yo, se yon lòt bagay. M ap tann ou la tou menn, depi ka lontan menn, ann rive sou ledi yon fwa menn pou nou wè menn. Ebyen, n ap derape. Ou pa gen kapòt la menn? Oh, pa gen kapòt. Ann ale, ann ale. N ap janm nan nivo sa menn. Kapòt ou gen yo menn. Gad miche mesye menn. Oh, men yonn gentan tonbe menn. Chache ap bay sa yo nan machin mwen an menn. Sa yo menn? Wi. Ou kwè ledi yo ap dakò fè bagay ak sa yo menn? Pa fè sa monchè, ya fanm lari yo ye ki bay sa menn. Ann al tcheke yo menn. Ann derape tande papa. M ta swete pou tout moun ta abòne avèk chanèl sa, pase e pa jwèt, bèl bagay nèt. Ok, m pral M pap pèdi youn nan epizòd yo. Ou pa wè? Gade pou wè. Mwen renmen l. Se yon bèl feyton. E yon moun ki abòne avèk chanèl Staff de Jeunes TV a, li pap regrèt pase feyton sa bagay malè. E mwen se yon ti grenn ladann la, mwen fè kwazman avè yo wi. Hey! Sista m gentan rezon grenn. Oh, ou konnen. M pral byen abòne tou pou m ka kontinye gade feyton an. Ok cheri, an palan de sa, di m nan, nèg lan di machin nan se pou li tou sa. Oh! Hey! Kounya jan m ta wè. Chofè a dwat tou wi. Hey, jan m ta wè nèg sa, nèg la byen kanpe pou machin nan pa ta pou li. Sista, pa fè sa. Ban m al dezabiye m tande sista, n ap wè talè. Ebyen ok cheri, m ap tann ou. Tèt mesye sa yo mete n kanpe la. Dat sa, yo pa pran n pou anyen, pou nou pou anyen, yo pa janm parèt non. Oh oh. Sanble gen mawozo yo wi. Genlè se sa vre wi pitit. Bonswa medam. Salut! Nou anfòm madanm? Medam, eskize m pou reta a wi. Pa de pwoblèm. Ou vrèman bèl. Mèsi. Ebyen, nou pa ka rete anpil non, vin monte non. E medam yo wi. Waw, yo vrèman bèl menn. Mèsi. Vrèman kontan wè nou wi. M vrèman cheri. Mwen se Kenty. Mwen se Sheila. Waw, ou gen yon bèl non. Mèsi. Tankou se madanm mwen. Dakò. Ou ta swete sa? Wi. Ebyen, n ap kontinye paske nou gen anpil bagay ke nou pral rezoud pi devan. Dakò, pa de pwoblèm. Dakò? San yon bizou menm. Ah, pa de pwoblèm. Poukisa? Ann deplase nou. Ann fè sa non. Pou nou rive. Ebyen, ann ale. Depi tann dat mwen la, m pou kòm epi li menm li apèn vini li gentan jwenn nèg machin hehey m pral fè l konn jòj m ap fout pran nèg sa nan men l lè l prezante m li l ap sezi wè kòman m ap byen pase avè l. Epa mwen wè manzè, sak pase manzè la? Tout ti blokis pran lari an. Dak li gen devan manzè si. Map swiv manzè pou m wè si l pap parèt, pase randevou se randevou mwen. Mwen pat konnen si se nou kap vini, nou mèt kanpe tann mwen la, m pral dèyè pou ka vini. An ben ale, pa mize non, map tann ou la. Mezanmi pitit, mwen pou ta di w jan kè m kontan konsa. Kontan, pase Kòb sa k ap vini an, l ap byen fè m byen wi. E vre wi, nou pral byen pase. Ah, mwen l ap bwodè, ou wè m ap bay bon dou, m ap bay bon dou. Lajan an ap vin pran nan men manman. Lajan yo bèl la pitit. Dat m ap tann ou m pa wè w, sa k pase? Mezanmi, bagay sa pa manke dire. M ap kòmanse bonè. Ok, m kontan wè w, vrèman bèl, m pa manti. Gade w koze, dòmi vòlè m. Moun yo k ap pale anpil deyò a wè ki fè m reveye la. Dòmi vòlè m, li lè pou m pran chemen lajaden pou mwen. E ou menm lan? Gwo valpa tankou w, ou kite dòmi vòlè n konsa pou nou leve n al chache lavi, ou rete la nan dòmi. Si se pa moun yo k ap pale deyò a la ki reveye sòmèy mwen, dòmi t ap pati avè m, ou leve pou chache travay pou fè. Kilè ye la papa? Leve mwen pran bay pye nan pye pou chache lavi pou ban mwen menm pou m al nan jaden. E ou pa met bagay nan pye w. M konnen ke mwen menm pa konnen nan ki mizè m ye la non. M gon vye frè la e pa fè pou mwen. Gade lè ye pou leve, pou leve, pou leve, pou leve ba mwen. So, lòk sa se pou ou m te kite l. Ok? Bon, se la ou ka jwenn tout bagay pou tout ti pwoblèm ke ou gen. Men kòman pran lòk sa? Pa gen anbrase menm? Wi. Love you. M te ka depoze w wi, men sof mwen ke m ap pran ti bagay la. M panse yon lòt fwa m pral depoze w, dakò? Ok, dakò. Oh, kote papi m menm? Ou wè m konnen m ap soti fè vant lè li soti bèlmè m ki fè sa wi. Paske depi lè m anndan l ap ban m move jan. Bèlmè pa manman, se papa m konnen li renmen m pi wo epi li fè bèlmè m fèmen pòt la. Bèlmè pa manman non m ap reziye m. Mezanmi! M ap mache m ap ri. Èske y ap fè m kite l m kite l deyò? Papa l pa la, e leve demen maten l pati. Papa l di ni pitit gason l mennen yon pitit fi anndan kay mwen. Yon fanm ni l mennen ban mwen di se pitit fi l wi. Men m gen m fè l pase mizè, gade. M si tèlman fè l pase mizè, l ap egrèt, egrèt li te vin pile ti tèt chanm kay mwen sa. M si tèlman, sa m se pou lè l pa konnen. Oh Jezi. Papa m mal viv, ap mal viv ansanm avè m. Li okipe bèlmè m k ap pran pawòl pou l mal viv ansanm avè m anndan kay la. Oh Jezi. Kounye a m chita deyò a m pa konn kilè l ap vini. Men se lavi. M ap pran kouraj toujou. Ala koze pou jènjan k ap fè fanm mesye. Kòb sa bay manzè la, m pa wè se yon lòt blòdè l ba li wi la. Reziye l, lavi se konsa. Sa wè pran kout kleren wi, pa de pou aji. Dat sa poko vini toujou? Men manmi tann l ap vini. Ah manmi bon nouvèl. Kisa? E vre pitan m. A m byen kontan. M byen kontan. Ah pitit banm mete non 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 mete nan valiz mwen. Oh bon pitit se kòb la ah. Bagay nan pye w non pitan. Pou al chache lavi. Ou mete bay pye nan pye w, ranje bay pye w, ann ale. Mwen menm, mwen menm kòman m ye? Genlè m gen pou m tounen bò kot frè m lan ankò, menm ke li te fè m malonèt, fòk nou tounen yon jou kanmenm paske Bondye ka pase kote l, li reflechi de malonèt li te fè nou an. Paske nan lavi, mwen pa wè kòman tout vwazinay ap kritike wen, mwen pa konnen. Antoulèka pitit an wen, mwen kite kay la, m ay chache lavi pou ou. Kenenpòt moun ki mande mwen, m konnen se dezòd yo a chonje vwazinay yo ap kritike m, y ap pale m mal. M ka vin nan kay la, m pa jwenn ou. W al mache devan pòt vwazinay ap kritike m pi mal. Ou wè mwen tanke m mèt te pran mil malonèt nan man frè m pito m al kot frè m li fè m malonèt. Dayè m pa la pitit mwen m kite w anndan kay la. Ok papa. Poukwa pa. Pral byen pase la manman. Mwen se sa w renmen. Ou renmen da ou. Mwen kontwole manman. Ah, kòman pou m pa kontwole? Oh, se mwen granmoun mwen pou kontwole. Oh, oh, si mwen konn kontwole lajan. E mwen pou kontwole. Oh, sa nou gen konsa. E mwen pou Mwen konn wè vle wè manmi. Ah, se pou m gon ti pwoblèm la. Fò vle wè e bèt ou konsa wi manmi. Lè m vini n ap pale, pase si te pa moun yo k deyò a k ap pale ki leve m nan dòmi, m pa t la ankò. Ban m pran vye linèt mwen, pou w konnen lè m nan lari, kòk m ka jwenn yon ti jadam ki renmen m konnen lè m te jèn, lè m te jèn gason m te jèn. Ou kòmanse granmoun, kounya se swen. Ou konnen pitan, men kè nou nan mizè, se pa tout lè pou nou tris. Ebyen w pa tou pase, ou pa ka nan bagay sa yo ankò. Pa pran lari pou ou non. Ret ak Bondye bèl chache lavi. Paske lavi a gen pou chanje. Ok papa, ale, ale. Fè travay anndan kay la wi. Wi. Men pa bliye. Wi. Fè travay ranje kabann m ap vini. M konn se, m konnen ke m ka vin la m pa jwenn ou. Non m pa pati non. Silveye w pitan. Wi. Dakò pitan, m ap vini. Sa e sa fè nou t ap bwode a, sa, sa Oh manmi, nou pa t gen lajan sa, pou nou pa t gen manmi. Lontan lè m konn ap vann yanm, vann bannann, sa pa kòb la devan sa m konn fè a la. Men manmi, si w pa genyen, kòb pa kòb ban mwen, ban mwen. Kòb m pa genyen ma Brezil. Ou pa genyen ban mwen. Non mèt ban m sa n ap ban m. Ban m sa n ap ban m. Pase m. Bon. Kòm se ou n ap ba w demi pèsòn. Ah, ban m 5 pou nou non. Ban m 5 pou nou. Ou gen tout lajan sa nan men w, se sa Ok, sista, m ba w 500 goud. 300 pèso. Men mwen m ap konbyen m rete? A 1300 pèso m rete wi. Ou te sipoze ban m fòs pa paske se mwen menm ansanm avè w ki t ap fè bagay la sista. M pral fè acha sa nou bezwen an m a ban nou. Ebyen dakò manmi. Paske timoun pa konn manyen lajan oh. Men manman w pa ka pran tout nan men nou. Ah oh, e pa acha nou pral fè, se pa konn manyen lajan. Ah mwen. Bon m di nou m tou fatige la map rantre may fè yon ti kouchèt pase m fatige. Konsa mwen menm tou map rantre. Men mwen m rete deyò a map chat toujou. Pwoblèm mesye, map pati kite kay la kanmenm, m di nou pap pati non, map di nou map pati kanmenm, granmoun sa banm pwoblèm nan kay la. M santi m nève, m santi m gen pwoblèm anndan kay isi a. M santi m dekouraje ak lavi. Ou la nan lavi, ou pa gen manman, ou pa gen papa, yon granmoun ki la avè w se ba w pwoblèm, imilye w, ou pa konn sa pou w fè. M rantre nan bon legliz, m chita nan move ranje. Tonton m gen kòb se vre, men li pa pran ka de mwen. M ap pran imilyasyon, l ap ban m pwoblèm. M ap pran imilyasyon, menm grangou m pa jwenn manje pou m manje. Sèlman papa m gen, sèl papa m gen, se li k ap brase lari pou pote pou mwen. Men mwen m pa gen, m pa gen nan men. Kisa m pral fè? Toutan m se pou m pati. L ap al chèche m men m konnen l pa p jwenn mwen. M ap pati pati m lè vini li pa p jwenn mwen menm. L ap chèche m li pa p jwenn mwen. M gen pou pati pati. L ap vini kay la. Sa w fè la? Oh, kòman sa m ap fè la? Depi maten ou pati ansanm avèk kle a. M pa granmoun? Kòman w pa granmoun nan? Wa konnen sa sèl ou k rete anndan kay la, e pa m ki mete w nan kay la. M granmoun tèt mwen, papa w pa la. Menm si papa m pa la. Depi maten ou leve w pati wi, ou te di kote w t ale? Kòman sa m te Papa w pa la. Se nòmal pou m soti m pati kote m soti. Antouka se papa m ki mete w anndan kay la. Ey! Pa fè m sa.